Sa se dezyèm videyo kote m ap ede moun ki gen plis ke 65 an k ap pran egzamen citizenship lan nan lang pa yo aprann 20 kesyon ke yo bezwen aprann pou yo ka pran egzamen an. Avan m fè sa, te m pale de sa m ap fè sou YouTube lan. Sou YouTube lan, sa m ap fè, m ap kreye yon playlist. So playlist lan, l ap òganize tout videyo ki gen menm rapò sou topik sa, pou lè w ap gade yo, youn ap jwe apre lòt. So lè m fin fè tout 20 kesyon yo, m ap fè yon egzamen. And lè m fè egzamen an, ou menm w ap pran egzamen an lakay ou. Si w pa fè minimum 15 sou 20, ou poko prè. Lè w fè 15 sou 20, m ap toujou ankouraje w kontinye etidye, men lè sa w ap prè pou al pran egzamen an. So lè w parèt sou YouTube lan, w ap klik sou playlist. Apre sa, w ap klik sou sa gen playlist de 20 kesyon yo, and l ap jwe tout kesyon yo an lòd. Kòm nou fin pale de sa, ann kòmanse pou jounen an. Premye kesyon pou jodi an se, Why does the flag have 50 stars? So, sa y ap mande w lan, lè w tande 50 stars, sa reprezante 50 etwal. And chak etwal reprezante on eta nan Etazini. So, ou vle di yo ke chak etwal reprezante on eta oubyen Etazini gen 50 eta ladan l. So, on lòt jan w ka sonje sa tou, gen wonm 5 etwal lan, si w gen 5 etwal, ou gen 10 boutèy nan sa, w ap gen 50 etwal. Sa vle di w gen on etwal pou chak eta nan Etazini. Ok? Se pou rezon sa a, Etazini has, sou drapo l, 50 stars oubyen 50 etwal. What is the capital of the United States? Kounye a y ap mande w kisa kapital Etazini. So, ou konnen gen 50 eta, men fòk gon kapital on kote. And kounye a, nan kapital lan se Washington, DC. So, pa gen okenn lòt repons ou ka bay, fò w toujou di Washington, DC. Lè fini yo rele l Washington, DC, apre premye prezidan George Washington nan, yo rele l Washington, DC, se sa ki kapital Etazini oubyen capital of United States. Where is the Statue of Liberty? Y ap mande w ki kote Statue de Liberté an ye. So lè w tande Liberty, sa vle di Statue Libète, and se New York li ye. And sa ap trè fasil pou w konnen. Paske de kote Ayisyen ale anplis se New York oubyen Florida. Si w poko janm wè statue sa a Florida, fò w konnen se New York li ye. So ou ka di yo li New York, New York City oubyen Liberty Island. So sa pi fasil pou konprann nan, ou wè m mete l la, mwen met non New York lan. And on lòt bagay pou w sonje tou, se ke lè te gen de sa k rele Twin Towers lan, si w ap gade kot Statue of Liberty an ye, li te fè temwen pou l te wè zak ki te fèt lan. So m konnen moun renmen zen, se pou sa m ap bay ti istwa sa pou w ka konnen ke The Statue of Liberty, Statue de Liberté an, se New York. What is the capital of your state? Kounye a, y ap mande w kapital eta kote ou ye an. And se pou rezon sa, kesyon sa an wouj. Paske pifò Ayisyen se Florida yo ye, men si w New York oubyen w Texas yon lòt kote, repons sa ap diferan pou ou menm. Men an Florida, repons lan se Tallahassee. So, m pa gen okenn jan pou m ta ede w sonje sa. Se pou w jis konnen si w rete an Florida, kapital ou an se Tallahassee. So, lè w tande, What is the capital of your state? Repons lan se Tallahassee. On lòt kesyon ki an wouj tou se, Who is your US state's US senators right now? Sa vle di, y ap mande w kiyès ki senatè Florida ki al reprezante ou menm nan Washington DC, ki kapital Etazini an. And pou Florida nan moman sa, se Rick Scott avèk Marco Rubio. And jan m di w, te m ba w on ti istwa sou yo toulède. Rick Scott li menm, li te gouvènè an Florida on fwa, men li te gen on konpayi lopital, and yo te asiyen yo nan kot, tèlman yo te fè zak sou Medicare avèk Medicaid. So Rick Scott se yon vòlè, li konn vòlè kòb nan Medicare, Medicaid. So si w ap chèche kiyès ki yon senatè, ou konnen moun sa yo se prèske kriminèl, so Rick Scott se youn nan yo. Marco Rubio, kòm dezyèm nan pou Florida a, li menm se yon moun ki fèt an Florida, an Miami, men paran l soti Cuba. Men menm si ou wè l sot Cuba, ou ta panse Marco Rubio ta gen yon ti pitye nan kè l pou Kiben yo. Non, chak lè y ap vote pou yo kenbe anbago sou Cuba, Marco Rubio, kòm yon Kiben, toujou vle pou l kenbe anbago yo sou Kiben yo. Sa yo se dènye kesyon yo pou jodi a. Mwen eseye bay yon ti zen pou chak kesyon pou w ka sonje, paske se konsa tèt moun travay. M ap ankouraje w, ou toujou ka al nan playlist lan. Premye videyo an ap jwe, apre sa dezyèm nan ap jwe, and jan m di w lan, ret branche avèk mwen, lè m fini, M ap fè yon egzamen pou w ka teste tèt ou, fò w fè minimòm 15 sou 20. Non pa m se Steve Isidore, sa se Ti Timbo Podcast, peze ti bouton like lan, mèsi.